m kòman chanèl YouTube la rele. Bon, ki se Fè l an kreyòl ayisyen. Fè l an kreyòl, alò mwen felisite Fè l an kreyòl ayisyen. Alò m pa panse moun yo pral kritike m, ti kesyon fasil sesi, alò ba yo se enpwovizasyon yo ye, fò w reflechi, ou pa ka di nenpòt bagay. Fè l an kreyòl, kenbe la, bon travay. Ok, mèsi. Nou nan mwa oktòb, oktòb nou konnen ki se mwa e lang kreyòl la e mwa kilti ayisyèn nan, e nou akonpanye nou ansanm avèk Jean Renald. Jean Renald. Jean Renald, premye kesyon n ap poze w pou 10 000 pèso. Konbyen lèt alfabè kreyòl la li genyen? Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Li gen 32 lèt ladan l. Ok, Jean Renald, m ap ba w yon fraz pou di m ki tip de fraz fraz sa a ye. Èske Ti Pyè pa renmen lekòl? Èske Ti Pyè pa renmen lekòl? E, bon, konbyen fwa m di sa, bon, sa? De fwa oubyen twa fwa? Èske Ti Pyè pa renmen lekòl? Lekòl. Se yon fraz entèwogatif. Ou mal pati. Èske ou ka ba nou de peyi ki kòmanse pa lèt O? De peyi ki kòmanse pa lèt O. Misye pral kraze peyi a. Pa lèt O, se pase. Èske ou ka di nou senk kasika sa yo? Ya, Le Marien, Le Zaragwa, Igwe, Se me olvidó. Nan 5 kasika sa yo, te gen yon fanm. W ap di nou non fanm nan e ki kasika li t ap dirije. Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Se La Reine Anacaona. Ok. Ki se Zaragwa. Zaragwa. 10 000 pèso. Te sitiye a Leyogàn. Trè byen. Ah, misye konn istwa l wi. E li te gen yon pitit fi ki te rele Mansya. Ah, bon. Trè byen, yon gwo aplodisman.